Palan de sa, kisa w pral fè Anabèl? Fanm ki plan m gen pou Anabèl? M te di w m gon plan? M te di w fanmi l, zanmi l, tout ap pase? Ebyen, e pou sa w di a ki fè m poze kesyon an? Ou pa di m sa. Gade tifi, m pa nan pèdi tan la tou, epoutan e pa zanmi w m ye non, m jis te bezwen konnen si w te konn ki bò makrèl ou a ye, kòm ou di w pa nan zanmitay avè l ankò. Li pa makrèl non, la di m makrèl. Li ta di m Anabèl pa makrèl pou mwen. Ebyen antouka m ale, ou pa gen anyen pou di, ou pa di m anyen, ou di w pa zanmi l ankò, sa m te bezwen konnen. Mwen te fini sa m te pou di w nan. M ale. Fò m pale ansanm avèk Anabèl pou m konn sa k genyen ti gason m vin mare douko a, sa l ap fè ansanm avè l la. Pou jan m wè tifi sa ap pale la, m p ap vin mouri pou pyès moun la non mwen menm. Kounya la, ti dam nan di m konsa, li pa konn, li pa zanmi Anabèl. Humm, depi sou jan ti dam sa ap pale, antouka m pa ka kont li. Ah, ou konnen ba yo gaz pou fi a, li pa nan travay, pa ni pa gen lajan. A voye m kwaze ansanm avèk pitit li a. Pitit li a menase, bagay sa li di m kwaze avèk Anabèl. Menm fanmi Anabèl ap pase. Sa w di m la pou misye a? Wi, pou li. Ann pale de. Men, non, ou soti nan zòn nan. Ebyen, e ti gason konn nan, sa n ap fè avè l? M ap di aprè men. Nou pa fè sa la, jan m wè tifi sa ap pale la, si l kenbe mwen ansanm avè w, n ap touye l. N ap touye l non. Wè, si m mouri, e ou menm k ap koz mwen mouri, baz. Ou pa bon, gad sa l met nan tèt li menm. Non, m di w paske jan m wè tifi a t ap pale a, bagay serye l t ap di. Ou pè l? Non, e pa pè m pè, men ou konnen, gen anpil bagay m poko jwi, kounye a w ap di konsa si m pè, e pa pè m pè, men ou konnen. M ba l sa, e pou lavi, e pou lavi a sèlman, e pou l pa dekouvri mwen ki kenbe pitit li a. M pa konnen poukisa w ap fè avi a bagay sa non. Si chak fwa yo pale, yo pale avi a de ou menm mal, avi a sa prèske fou. M kwè chak tan ap pale avè m avi a. M di konsa non, m bay sanble pou avi a pa konnen mwen menm ki kenbe ti gason l lan. Se pa pou pitit li a non m bay sanble. M pa pè l. Oh! Kot ti gason? Li sove rele. Ti gason sove. Fò n ale. Fò n ale. Fò n ale. Kijan w ye la menm? M ap poze. Sa w genyen? Sa w gen la? M te rele w pou m te ka salye w. Pandan lè sa a, kòman manman w ye? M pa konnen non. Kijan fè w pa konnen l? M pa t la nan jou sa yo. Kòman w pa t la? Ki bò w te ye? Ah, ou pa di manman w sa? Poutan manman l ap chache l. Li t al lakay manman l, manman l ap chache l. Ah, eh, oh, men pale, men m p ap fè anpil tan, tande. M sonje m konsa lè yo te kidnape m nan wi. Mwen prale pou m di manman m sa. Ey, men li fou jan wi menn. Bèl epi ann al lakay, ann al lakay nou pou nou fè pakèt nou, pou nou gen gason nou lase lòt nou tande. Paske mwen jan m wè sè a t ap pale la, m poko prè pou m mouri non. Ki sè a m ap pale? Mwen m pi bèl pou e pou avi a sèlman wi, ki sè w ap pale la? E paske l ap di, l ap di manman l sa, si l di manman l sa, m p ap ka fè. Ebyen li gentan sove, ebyen ann al nou, ann ale tande. rete la, manman. Asya, fè 2 semèn m vini la, m pa wè nenpòt ti nouvèl. Sa m gen m ap panse. Oh, men ou pa bezwen ap panse konsa, ou lwen men nan machwè, poukisa la? Pa mouri l mouri. Oh oh. Ebyen, si w di sa, kot pitit mwen an ye, Ciara? M konn kote l ye, kòman? Ou vin di m se pa mouri l mouri, Ciara, ou ta kontan pitit mwen an mouri? M pa konnen si se pa imigrasyon k pran pitit la, paske m rete konsa, m gen 2 semèn m pa wè pitit la anndan kay la. Ki bon imigrasyon konn pran timoun, on sèl, bon ou pa chache l tou non, on sèl fwa m t al avè w la wi. Ciara, m jis santi m pa ka sipòte ankò, Ciara. Genlè m pral nan imigrasyon oubyen nan peyi a. Ciara, genlè m prale nan òfelina osinon m ap mache nan tout twal yo pou m wè si m jwenn pitit mwen. Ou menm menm sa pa regade w paske ou menm ki sa tout nan diskisyon ou menm avè l la anndan kay la ni nan lari. Depi kilè m konn fè ti diskisyon ak pitit la? A manman, sa w ap envante bagay la. Manman, woy, pitit mwen. Manman, sa ki la, rete. Oh, oh, sa manman gen la? E ou menm menm, kote w te ye? Chita la, men chita la. Manman, ou la mande pou pitit la chak tan pitit la parèt wi. Gade. Manman, leve atè. Manman wi. Fè bouch ou la. Ou pa fè m konn kote w te ye ou menm. On semèn y ap chache w tout kote. Pa tande, men met dlo figi. Manman, men pitit ou a wi manman, leve leve men pitit la vini manman. Manman wi, gad on koze mesye. Leve leve. Chita. Jezi, gad on pwoblèm. Bon, ou pral pale, ou pral di kote w te ye wi baz. Oh, pitit mwen, kote w te ye? Manmi, si m di w sa, ou ap kwè m. Sa k pase? Manmi, m t ap mache. Lè w te voye m nan, kounye a, yon fanm te rele m. Lè m al bò l la, li di m, o, kòman m al ekri a sa? Lè mwen, gen yon moun ki kenbe m pa dèyè. Kounye a. Imigrasyon, pitit mwen? Non, nan tande yon fanm ki t ap pale, li gen vwa Anabèl. Men, m pa di w sa? Avèk yon lòt, ki te gen je l tankou chinwa, chire, avèk je krapo l la. Mwen, m kouri, yo t ap kouri dèyè m. Tande, Ciara. Wè jodi a, ou konn ak ki moun m rankontre jodi a? Avèk Anabèl, avèk je krapo a. Wè, menm moun m te tande lè m te nan kay la, e bòs la m te tande lè Anabèl t ap pale avè m nan. Se ka Sara, kòmsi jan w pale la, se Anabèl ki te kidnape w? Wi, m prèske pèdi lavi m wi. Ou wè ti Kasarèl, e pa tout manti pou fè sou moun tande ti Kasarèl. Genlè nan lari ou te ye ti Kasarèl, ou nan jwèt men tout sa. Men li manman oh. Wè, wè, m te di w sa li pa t ap kwè. Li pa t ap kwè. Mezanmi gad. Manti l ap fè sou Anabèl. Manti a. Pitit la di w tifi a, m konnen li ka fè sa vre wi manman chòche sa, lougawou sa. L ap jwenn avè m tou, l ap jwenn avè m wi. Wè, malgre sa, ti Kasarèl, nou toujou mete Anabèl nan koup, nan diskisyon nou, nan pwoblèm nou, nan zen nou, nan tripotay nou. Manti! Oh oh. Atou sa w ap defann li toujou? E manti! Ti Kasarèl. Gade, gade yon boul nan tèt pitit la, yo tèt genlè bat li. Tifi sa ap jwenn avè m wi. An pa men imigrasyon ti Kasarèl soti oubyen nan jwèt li te men boul li ki nan frontin li. Pa fè m bagay konsa. Pa vin mete dosye sou Anabèl. Jan w t ap plede chache l w ap kriye, m vin la m wè w chita bay li parèt kounye a Anabèl w ap defann? Konsa nou ye? Nou menm, lè nou rayi yon moun, nou ba li pamye pote. Paske nou rayi Anabèl, ni ou menm, ni ti Kasayòl. Apa ou menm ou renmen l ou pa soufri? Pa soufri tifi sa fè w soufri men kidnape pitit la, li menm ki kidnape l wi. Manti! Manman chita chita. Manti w fè! E tire non Anabèl nan bouch ou. L ap jwenn avè m nan bouda l tou. Manti w fè! Mwen menm k ap elimine Anabèl sa. Ban m pase. Pa bay manti sou tifi a. Manman, ou defann Anabèl twòp wi. Gad yon granmoun je chèch, eskiz. Ou vini e defann w ap rayi Anabèl? Mwen menm. Ou pa konnen lè moun nan rayi moun nan, l ap bay manti sou li, l ap bay panye plen dlo pote. Paske l konnen l p ap ka pote panye a dlo. Ou wè lè m te lòt bò a, m tande tout sa Anabèl t ap di. Manti ou pa wè? E nan goumen w te ye, pa sa w te ye ti kasayòl. A ben ok. E demen w ap di m. Sa yo vle m fè la? Kounye a la, yo bezwen pou m kondane Anabèl. E manti yo fè. Mwen, menm ke m ta mouri zonbi, m ap toujou renmen Anabèl. Ou konnen, yon bagay nou te vle mande w, yon sèvis wi. Ou konnen nou gen yon ti pwoblèm. Kounye a la nou pral kote pou nou dòmi, epi m mande w si w te ka ba nou ti kote pou nou te ka dòmi. Kèlke semèn konsa yo. M ka ba nou dòmi vrèman wi, men fò m ta jwenn avè paran nou tou poutèt si nou gon bagay, si nou gon bagay e mwen menm, e mwen menm y ap vin mare, fò m ta jwenn avè paran nou, pa gen pwoblèm pou m ba nou dòmi vrèman. Nou pa ret dakò. Men fò nou ka mennen m bò paran nou. Nou pa ret paran nou, e nou menm ki poutèt nou pa konnen nou ap dòmi nan lari. Pa gen pwoblèm, madam. Mwen ba nou kote pou dòmi. Ok, mèsi anpil wi. Mèsi anpil wi. Alèz kò nou la, men gen ti kabann nou dòmi, men gen bagay la nou degaje nou medam. Byen kontan nou la avè m, men piga nou fè bouch mwen pale. Non, nou p ap fè bouch ou pale, e bon timoun nou ye. Nou pa timoun pwoblèm tou. A ben ok, alèz nou, men kabann nou, alèz nou. Ok, mèsi.